Salut, salut, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen menm kote pa m, mwen anfòm, m ap kenbe avèk gras de Dieu. Jodi a mwen vin avèk yon lòt ti videyo pou nou. Nan videyo jodi a, mwen pral pataje ansanm avèk nou kijan yon fi kapab tonbe ansent san penetrasyon. Menm si fi sa li pa kreve, ebyen genyen posibilite pou fi sa kapab tonbe ansent. Jis avan mwen rantre pi fon nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou mwen remèsye tout ansyen avèk tout nouvo abòne mwen yo. Mwen di nou anpil mèsi, mèsi pou sipò nou. M ap tounen ansanm avèk videyo a. Ok mes chéris, mwen tounen ansanm avèk videyo an. Jan mwen te di nou an, nou pral pale de kijan yon fi kapab tonbe ansent san ke gason pa mete bwa li anndan bouboun fi an, ok. M konnen gen moun ki pral di manti, ebyen wi genyen posibilite menm si se yon ka ki rare, menm si li minim, ebyen genyen posibilite pou yon fi tonbe ansent si gason an ap karese l, si gason an ap fè lanmou avèk li, an di lanmou san ke li pa fè bagay avèk li. Kijan sa kapab fè rive? Ebyen, tout relasyon seksyèl kote gason an li ta kapab rive moman kote li fin jwi, ok, l ap fè lanmou ansanm avèk fi an, fi an tèlman byen karese l, li jwi, li voye. Lè gason sa ta rive voye spèm nan ta twouve prè bouboun fi an, ebyen genyen yon risk pou fi sa li ta tonbe ansent. Jan mwen sot di an se yon ka ki rare, men li egziste posibilite a. Il suffit ke vulve lan e vajen fi an an kontak dirèk ansanm avèk spermatozoyid lan, ok. Genyen posibilite pou sperm gason an li remonte vè utérus fi an epi pou l vin pwovoke yon debi gwosès. Se sa doktè Felicia ki se yon jinekològ li menm li eksplike. Lòt bagay ankò ki kapab fè fi an ansent san ke gason an pa t mete bwa li anndan bouboun fi an, ebyen dwèt gason an. Yon fi ki renmen dwèt, yon gason ki renmen bay fanm dwèt, ebyen gen posibilite si toutfwa l ap bat laponyèt, oubyen li voye pandan ke fi an ap karese l epi men l ta tonbe nan likid lan, ebyen li ta al fouye dwèt li touswit anndan bouboun fi an pou l te kapab ede fi an voye. Ebyen genyen posibilite pou dwèt li pote likid sa anndan bouboun fi an ki kapab pèmèt fi sa tonbe ansent san ke li pat menm konnen, ebyen lè konsa gason an kapab di pitit pa pou li, ebyen fi sa kapab nan cho, ebyen li pat okouran. Èske yon fi ki vyèj kapab tonbe ansent, sa vle di yon fi ki poko nan gason kapab tonbe ansent? Wi yon fi ki vyèj kapab tonbe ansent si tout fwa li menm avèk patenè li an y ap fè lanmou, yo pratike dè zak seksyèl, tankou gason an gen dwa ap fwote, l ap fwote bwa li an devan bouboun fi an, tankou sa yo rele penso a, l ap bay fi an penso, ebyen li ta kapab rive voye depi kote ke li voye an, spèm nan li gen kontak ansanm avèk vajen fi an, ebyen li kapab remonte vè utérus fi an ki kapab fè fi sa tonbe ansent malgre ke li vyèj, malgre ke li poko nan gason. Èske yon fi kapab tonbe ansent si li menm avèk patenè li ap fè lanmou nan yon pisin oubyen nan yon rivyè, èske li kapab tonbe ansent oubyen nan lanmè? Wi, fi sa kapab tonbe ansent, sa pral depan de ki jeu de l'amour, ki jeu d'amour y ap fè nan dlo a, ok, si tout fwa jan m te di an, lè gason an li ta rive voye nan dlo a, ebyen spèm nan ta an kontak ansanm avèk bouboun fi an, gen posibilite pou fi sa tonbe ansent. Si yon fi gen règ li. Nou toujou konnen depi gen règ pa gen gwosès, men. Genyen posibilite, ok, pou yon fi tonbe ansent si tout fwa li gen règ li. M konnen genyen anpil moun ki pral di manti. Wi, genyen posibilite sa. Depi genyen ak seksyèl ki kapab voye spèm nan. Menm si bwa gason an pa rantre nan bouboun fi an, depi bwa l te pozisyone prèske nan bouch bouboun nan, ebyen li vin voye, gen posibilite pou spèm nan remonte. Sa pral depann de cycle menstruel fi sa. Èske yon fi kapab tonbe ansent sou efè planin? Se yon bagay ki difisil pou mwen pa di yon bagay ki enposib. E si fi sa li ta genyen souvètman sou li epi nèg la ta voye pandan ke souvètman sou li, èske fi sa li menm tou gen posibilite pou li ta ansent? Non, pa genyen posibilite, se yon bagay ki enposib, paske genyen yon twal ki bare bouboun fi an. Twal sa anpeche spèm nan rantre nan bouboun fi an, ok. Mwen konnen gen anpil moun ki pral di manti, se yon bagay ki rare vrèman, li rare, li trè trè rare, men genyen posibilite a, si toutfwa ou vle, ou ta vle konfime l, chèche wè yon jinekològ, poze l kesyon an, ou menm fè rechèch pa w, w ap wè genyen yon posibilite pou yon fi ki ap fè lanmou nan dlo san penetrasyon, yon fi ki ap karese sou kabann san penetrasyon, yon fi ki vyèj ki ap karese, genyen yon ti posibilite pou moun sa yo, yo ta tonbe ansent. Ki prekosyon yon moun ou sipoze pran? Menm jan ke lè ke ou konnen yon moun genyen yon maladi seksyèlman transmisib, w ap fè lanmou avèk li, ou pwoteje tèt ou, ebyen nan ka sa yo konseye yon moun ki ap fè lanmou, menm si ke ou pa fè bagay, tankou ou pa fouye bwa w anndan bouboun fi an, ebyen li t ap bon pou nou, swa gason an li mete yon kondòm, oubyen fi an li mete yonn. Gen kapòt fanm, gen kapòt gason, menm si n ap fè lanmou nou pa fè bagay, nou pa rantre bwa nan bouboun, ebyen li t ap bon pou nou pwoteje, paske si nou pa pwoteje, li pwobab pou nou nan kouri, gason an kapab di li pa t mete, li pa t fè penetrasyon, pitit pa pou li, chèche papa pitit ou, ebyen ou menm lè konsa ou nan kouri antanke fanm, paran ap ba w pwoblèm, tout moun ap ba w pwoblèm, ebyen ou menm ou vin gen pwoblèm, se sa k fè vin gen anpil timoun papa yo pa okipe yo, anpil timoun ki lage nan lari a, se mank de konesans yon pakèt bagay. Se la mwen kanpe ansanm avèk videyo a. Mwen espere ke nou te vrèman, vrèman enjoy videyo a e ke nou te vrèman apresye li. Si nou te apresye videyo a, pa bliye kite yon like pou mwen, m ap vrèman kontan sa. Pa bliye pataje videyo a pou mwen avèk yon fanmi w, yon zanmi w, yon jèn fi, yon jèn gason. M ap vrèman apresye sa tou. E pa bliye kite yon ti kòmantè pou mwen, se toujou yon plezi pou mwen li kòmantè nou yo. M ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki t ap gade videyo sa e ki rive jiske la. Mèsi, se te zanmi nou Martine. N ap kwaze ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine, ciao ciao, je vous aime. Mouah!